fèt manman. Tout manman se manman. E Jet Code di, bon, si se pa li menm, si manman l se pa manman, se manman tou. E moun ann Ayiti yo k anba tant lan, se manman. E moun, gwo moun yo, se manman. Manman prezidan, se manman. Ebyen, manman New York yo, men sa nou gen pou nou. Espesyal. Gwo kado. Gwo bagay la nan JetCon International, nan 3717 Church Avenue. Tande non, pran telefòn nan. Men li la, rele kounya la. 718 856 25 00. Sa se JetCon International. I want to watch my back. I say, viva la Haiti. Thank you so much. Ok. Sa se biznis pa m. Woy! Woy! Sa gen la, Gérald, Doktè Love? Woy! Sendy! Sendy! En parlant du loup, on voit son tété. Men Roberto! Men Roberto! Men Roberto, m t ap di w la. Oh, Bondye mwen! Bondye! Roberto! Oh, Bondye! Se ou k ap fè moun feel good konsa? Woy! Ay! Ay! Hey! Roberto! My God, Bondye! Eh! Roberto! Oh! Est-ce que laquelle? Laquelle que? Roberto, nan Health Net Pharmacy, se ou k ap fè moun yo bon bagay. Roberto, mèsi pou Metro 4 la. Mèsi pou Roberto, mwen mèsi pou tout bagay. Roberto! Caribbean Images Photo and Video Studio, telefòn 718 525 01 14. Yes, hi, I'm Jeffrey from La Différence Auto School. We're on 836 Rogers Avenue, and we'll teach your loved ones how to drive. We have several different package deals. We offer the point reduction and insurance course, which takes points off your license and is good for TLC. We've been in business for over 20 years in the Flatbush, Crown Heights, Canarsie, and Flatbush area. Once again, we're at 836 Rogers Avenue, between Church Avenue and Erasmus, 718-693-2817. Nou bay klas la pou 50 an klas la, de fwa pa semèn, mèkredi a 4 è, dimanch a 10 è, the 5-hour class, Wednesdays at 4, Sundays at 10 a.m., 718-693-2817. And community issues. Our mission is to provide quality programming to the community. Chaco Multi-Service, 2916 Clarendon Road, telefòn 718 282 93 72. Nan Chaco Multi-Service, yo ofri sèvis tax service, sèvis long distance, kopi, fax, etc. Vizite yo. Se 2916 Clarendon Road, between East 29 avèk Nostrand Avenue. M ap tann nou, telefòn nan se 718 282 93 72. Mèsi bokou. Yè swa mwen reve Ayiti, mwen wè tout moun byen fre, mwen wè lavil la tou pwòp, jaden yo byen wouze, oh. Se sa nou vle, se pou n bati yon bèl Ayiti. Se sa nou vle, se pou n bati yon bèl Ayiti. Yè swa mwen reve Ayiti, mwen wè avyon t ap antre, touris desann vin fete, tout moun ap danse tout lannuit. Se sa nou vle, se pou n bati yon bèl Ayiti. Se sa nou vle, se pou n bati yon bèl Ayiti. Yè swa mwen reve Ayiti, mwen wè tèt mòn yo tou vèt, mango, kafe, kakao, vetivè, mayi, pwa. pou n bati yon bèl Ayiti. Nou ka bezwen kè renmen nan kè nou, nou ta renmen lapè, lajwa. Se lanmou ka sèvi kòm zouti nou. Laurent Lamothe, le ministre haïtien des Affaires étrangères, et M. Réginald Paul, le ministre de l'Éducation nationale et de la Formation professionnelle, ont procédé vendredi dernier à l'inauguration de l'école fondamentale d'application Centre d'appui pédagogique EFACAP du Cap-Haïtien. Cette inauguration s'inscrit dans le cadre de l'éducation financée depuis 2002 à hauteur de 40 millions d'euros. Suivez tour à tour les explications du Premier ministre désigné, Laurent Lamothe, et ceux du ministre de l'Éducation nationale, Réginald Paul. Tout moun dakò ke prezidan peyi a fè anpil efò pou sektè edikasyon an. Tout moun dakò ke gen anpil travay ki pou fèt toujou. E tout moun pral dakò ke gen anpil resous ki nesesè, ebyen, pou tout timoun al lekòl. Se yon bèl bagay lè ke nou kab di ke nou kontribye enbleman, modèsteman, a voye plis pase 1 milyon timoun lekòl gratis. Li pa fasil. Pou mete timoun lekòl gratis, anpil sektè mete men, anpil sektè pote kole pou n kab reyisi eksplwa sa a. Men, 1 milyon an, nou poko fini. Nou fèk kòmanse. Gen 2,5 milyon timoun ki pou jwenn lekòl gratis. Peyi a pa ka devlope si nou pa fè bon jan jefò nan fòmasyon timoun nou yo e jenès la. Peyi nou an p ap ka devlope si edikasyon an pa premye priyorite nenpòt ki gouvènman. Se poutèt sa ke Leta depanse plizyè milyon dola ameriken nan fòmasyon pwofesyonèl. Ce complexe éducatif permet non seulement de relever le niveau de qualification des enseignants de l'EFACAP et des écoles associées, contribue aussi à la formation initiale des étudiants. Ma victoire et ma gloire. Mon Jésus. Yo k ap tande nou maten an, nou di, nou nan Legliz de Dieu de Galilée, dirije pa Pastè Mété, men nou di ou, nou envite w, si w ta antre isi, ou pa gon legliz pou w vini, nan 1778 Nostrand Avenue, 1778 Nostrand between Clarendon Avenue D. Nou, sèvis nou kòmanse lekòl di dimanch 10 è a 11 è 30, nou gen gran sèvis ki kòmanse pou 2 zè. Nou envite w, nou di w pa kite w chita nan yon kwen pou w abandone, se nan Jezi ki gen fanmi. Lè w vin la a, si w pa gen yon legliz pou w ale, ou vin jwenn ansanm avèk nou, se yon fanmi ou kreye. E gon jèn pastè ki sot preche yon bòn nouvèl, Doktè Richard, se yon avèk plezi pou nou gen w nan lakou Bwouklin. Amèn, nou di Bondye mèsi pou gras ke li fè nou. E non pa m se Pierre Richard Brenord. E nou se yon medsen, n ap travay an Repiblik Dominikèn. Men Bondye li chwazi nou pou nou preche levanjil. Hi, I'm Robert from Aramark Shipping. We are the largest and fastest shipping service from the United States to Port-au-Prince, Haiti and Cap Haitien, Haiti. We ship full containers, 20 feet and 40 feet, and we also ship cars, buses, trucks, and construction equipment. We provide shipping service every week from New York to Port-au-Prince. Please, if you have any questions or you'd like any shipping services to Haiti, call us at 973-690-5363 or you can call me on my cell phone, 917-416-4625, or you can call my father Gabriel at 917-299-3640. Thank you very much. Turn on every Tuesday, 2 p.m., Kafou Kreyòl coming at you. Political and community issues. Our mission is to provide quality programming to the community. Every Tuesday, 2 p.m., Kafou Kreyòl coming at you. No one else could do it any better. Be the best that we can be, and then we will make a difference in this world. Se an pèp ayisyen nan, se famasis Mesye Romelis, kòm gen doktora tou, yo rele m Doktè Romelis tou, nan kominote a la pou m sèvi avè nou. M byen kontan nou vini nan famasi a. Non famasi a se Healthcare Pharmacy ki lokalize nan 1437 Flatbush Avenue, between Farragut avèk East 28. So nou fè free pick-up, nou fè free delivery, so nou san pwoblèm pou nou ede kominote ayisyen, lè fini pou nou ede lòt kominote tou. Telefòn nan se 170 767 67 31. Yon dènye chans, un film qu'il faut absolument voir. We want to thank you for watching Peter Pouchon, your host. Pa bliye, mwa k ap vin la, nan mwa jen, 23 jen, gran boat ride avèk Pink or White Affair avèk Will Baz Entertainment. Pa bliye sa pou nou pa rate l sou bato Golden Sunshine, Sheepshead Bay, 23 jen avèk Will Baz Entertainment. Yon envitasyon pou nou pa rate sou bato, tout fanatik ki pa pè lanmè, se pou nou al fete an woz e blan. Lòt aktivite, n ap remèsye Architectural Drafting, Jean Rabel, telefòn li se 917 805 47 60. Se yon gran achitekti, li fè tout sòt de pwogramasyon. Rete branche avèk Caribbean Image. Semèn pwochèn, n ap gen plis detay avèk konpayi sa k ap desèvi kominote a pou plizyè ane. Pwogram pa nou, Peter Pouchon, rete branche avèk tout selebrasyon fèt drapo Borough Hall avèk Mathieu Eugène k ap fete fèt drapo Borough Hall. Anpil aktivite nan Long Island, New Jersey, Washington DC, patou. Drapo bikolò, ble, wouj ap flote patou. Ou menm ki gen kritik, kòmantè avèk Caribbean Image, rele nou 917 468 52 19, 718 525 01 14. Pa bliye pou tout okazyon, foto, videyo, limouzin, DJ, MC, tout sòt de aktivite, rele nou nan Caribbean Image, email nou peterpouchon@gmail.com, website www.caribbeanimagestv.com. I want to thank you all for watching the show. This is Peter Pouchon. Until next time, thank you for watching. Good night.